Cheri. Wi. Anfòm? M gen yon sipriz pou ou, bebe. Vrèman? Ki sipriz? Bon, sipriz ke m gen pou ou, ou konnen ke mwen te mande viza. Anbasad la rele m la a, li di m ke viza tonbe, m ap oblije depase kanmenm, cheri. M konnen ke ou pral manke m, se vre. Bon, men nou oblije ale kanmenm, paske ou konnen sitiyasyon peyi an, ou konnen kòman peyi Dayiti ye, se ke si m rete nan peyi sa a, m pa wè avni pou mwen ansanm avèk ou. Sifi ke mwen deplase, pou m al chèche kòman, pou m al chèche kòman lavi an ye lòt bò dlo. Poukisa? Non, m konnen sa fè w mal, bebe. Bon, m oblije. E mwen menm? Bon, ou menm, m konnen w ap manke m, mwen m ap manke w osi. Men m ap oblije ale, bebe. Mwen pa kapab, mwen p ap ka rete. E nan konbyen jou vwayaj sa? Bon, m panse ke vwayaj la se nan 3 jou. 3 jou? Wi, 3 jou. 3 jou. Antouka, kòm ou prale, se jis se pou w ka al travay, se paske bagay yo pa bon ki fè w prale. M ta swete w toujou panse a mwen, pa bliye m paske m pa di anyen. Mwen p ap bliye w, mwen p ap bliye w. Ou sou kè m, cheri. Ou konnen mwen renmen w anpil. Ou sou kè m. Epi sa mon cheri, di avyatè a pa kouri fò pou m pa pèdi mari m. Epi pa rive pi lwen ke Miami. Dakò. Wi, depi m rive, m peye lajan m, chofè a lajan m desann, apre sa m tou ale. Mezanmi, m ale, m kò m lave, kòman m pral fè? Kiyès sa? Bon, mwen m vini, ki m gentan nan pòt la la m fatige a. Bonswa. Bonjou. Kòman ou ye? Anfòm, mèsi. Trè byen. E kòman ou ye menm? Sa w fè jodi a? M anfòm wi, dat m pa wè w. Sa k pase la? M la. Bon, Virginie, m kontan wè w wi. Mwen menm tou m kontan wè w. Mwen pa gen chanje. Non. Menm vizaj la. Sof ke jodi a m pa wè souri a lakay ou. Non, paske m vrèman tris nan moman sa paske mari m apèn ale. Te gentan konnen. Kòman w te fè konnen? Ebyen se sa w t ap veye? Non, m pa di sa. E li toujou enpòtan pou mwen pou m ka gen atansyon sou ou menm. Atansyon sou mwen menm? Wi. Poukisa depi oparavan ou pa t janm gen atansyon sou mwen? Paske m pa t vle w gen pwoblèm ansanm a mari w. Men afè m t avè mari m nan, se avè w m te avè w? Wi. Men lefètke ou marye ansanm a mari w, e m vin yon ti jan pè pou m pa gen pwoblèm ant ou menm ansanm avèk mari w. Ok, e ki van k pouse w la jodi a, Paulina? M p ap ba w manti, se van ou menm nan li menm ki pouse m. Van mwen menm nan, e pi lwen l t ap pouse w. Bon, gen lòt van li ale menm pi pre. Bon, m pa vin la pou m kriye twòp. Paske w di m sa ke ou gentan tris. Jis m t ap mande w ke m pa mande pou tout bagay tounen kòm avan, men jis m ta renmen gen enpe datansyon sou ou menm. Paske m vrèman, vrèman enkyete pa lefèt ke w ap viv nan yon si grand mezon pou kont ou. Sa ke ou pa gen yon fanmi, yon zanmi ki ta pase yon ti moman ansanm avè w. Ah wi? Bon, si w ta espere gen yon zanmi, m ap ofri w tèt mwen. M pa vle sa tèlman deranj ou. Hey! Medam anba sa, epa nou pa janm wè lòt medam yo menm. De medam yo, yo kraze baz. Yo jwenn yon gwo. Bonswa. Bonswa medam. Kòman nou ye la menm? Oh. Nou pa tande nou non. Nou la, apèn nou rive fi. Ah, ou konnen, nou pa tèlman vini pase mo, sitou pou mwen menm gon ti grenn m t ap jere la, e sa k fè. Se sa. Ou pa santi moun m la non. Tan di m non ki nouvo news ki gen nan baz la la. Kòm mari m pa la, m pa gen pwoblèm, nou ka toujou zanmi, on lè konsa w ka rele m, ou pale avè m, paske nan moman sa yo la m vrèman tris. Mèsi, men ou pa di m ka gen lòt. Sa ta fè m plezi. Bon. Kanmenm. Mèsi. Pa gen zen ou menm. M gen nouvo pou nou tou. Nou pa konnen mari Virginie an pati? Ki Virginie? Virginie. Ki bò? Pati ki bò? Peyi tèt san chapo? Non, l ale laba. Jan moun sa yo te damou, kòman l ap fè viv san li? Non, l ap viv cheri, kòman l fè pa ta viv la? Virginie te janm gwo sèl nèg pitit, sa se konsa. Moun sa yo te damou, te fè Virginie sa konfyans. E ou menm, kòman ou fè konnen pitit? Oh, m konn sa, bon, oh, nèg la nan menm tou. Bon, Kisa? Nèg nan menm wi. Li pran pòz sensè, li damou, li damou pou otan. Kiyès ki sensè nan tan sa? Bon m pa rete non Virginie. E m te kontan wè w, sa fè m plezi, n ap rewè ankò. Byen ok dakò. M pa konnen okou semèn nan èske w ap gen pwogram, m t ap pase wè w ankò. Non, m pa gen pwogram. Dakò. E bòn fen jounen. Dakò. N ap pale. Pataje. Dakò. Cheri, m gen nimewo nèg la, wè l pati la, m gentan gen nimewo e m gen mesaj li la nan ekran an. Bon m se pa bliye nou non. Si w pa bliye ou konnen epi m konnen w a bliye nou. Nimewo kle nou konnen yo pa anpil. E pa de zen nou pa rate la non. Mezanmi, nan chache ti grenn nan lari a nou konn kenbe. M regrèt, m regrèt. Sa m te ka di nou medam, se zanmi nou l ye, m panse ke nèg li rete nèg li, m pa kwè si nou bezwen lòt nèg, se nèg a nou ka pran. Ki bèl istwa nan manke e mari. Pandan w di sa, pandan w di sa tou, Virginie gen sèl li menm, e ti blòdè l genyen an tou. Men nou menm tou nou pa gen sèl yon sèl nèg. E ou menm ou se sè w ap vin di sa la, kite tout la pou kite nèg la Lòt la bliye nan ki syèk li ye wi. Antouka m ap jere sa cheri, ou pa gen moral w ap fè m. Si se ou menm, ou pa t ap kite l pase pandan w ap di sa. Oh, ki peyi? Mwen rele l. Tande non. Epi tou, ou panse sa k fè m te ka fè l pou li si l te gen sèl li menm. Lè w pote sandal la pou li, li p ap pran l. Pitit, jere sa, jere sa. Granmoun! Oh, men kote m ye. Vini. Yo ak ki la menm? Sa k ap fèt? Chita non. Kòman w chita konsa menm? Ah, bon m la, bon m pa nèg pa fè anyen. M byen kontan w vini la. Yo m bezwen nèg. Men mwen wi. Ou sonje ti fanm m t ansanm ak li la menm? Ti fanm, ti fanm, ti fanm. Gwo bout big la menm. Ah monchè, sa w ap di konsa? Big deja siyifi gwo wi. Kite sa menm. Wi, ou gentan wè kiyès menm. Ou konnen menm e mara manzè pati menm. Ou sezi pou sa? E pa paske m sezi, m konn depi lontan. Ou konnen m t ansanm ak fanm nan deja menm. Men yo, pou m byen di w, m toujou anvi tounen ansanm ak fanm nan. Akoz nèg la te la, m te gen dife la reponn. Chap griyen dan m mesye. Non, misye tande, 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 tande. M pral mete w klè. M rayi w pou sa. Lè m serye, se lè sa w ap griyen dan w. Tande, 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 tande. Nèg ki Ayiti pa gen fanm. Alevwa se nèg Ozetazini ki ka gen fanm. Wi, m konnen. Men se bon m teknik, bon m mwayen. Se pou sa m tcheke w la. Enben ok, men teknik m ka ba w. Men sa w ap fè. Ou konn kay fanm nan. Wi. Al wè fanm nan souvan, pale avè l. Epi, mete jènjan w deyò. Fanm nan deja pou ou. Zen sa twò bon, jere sa. M ap jere l cheri. Ok cheri, m konnen sa. Men sa, mwen m pase m t ap pase m gen lontan m pa wè nou mwen m prale wi mwen m pa konn pou nou si n ap rete la. Mwen menm tou m pap rete. Bondye fè nou te parèt pitit nou mwen te mete nan zen sa. Nou pa janm ale ale. Wi, Bon vini non. Ok cheri. Si l bon pou nou n a wè. Yeah. Kòman se pa leve devan m nan lage si bon pou ou a wè. Kilotè senp. Nèg la e zanmi mennaj nou li ye ok. Ah bon, se sa wap jere? Zanmi mennaj ou ye, pa papaw non, papaw ye? E Virginie manman w li ye tou? Alò l gen lòt nèg li epi Epi tou, banm di w, An nou parye l ap rive koz sa nan figi Ravi vini. M ap jwenn avè w, l ap di l sa. M ap jwenn avè w cheri, ou pa ka fè m sa non. Se pou ti sa nou bat kò n ok. Non, depi Virginie konnen w ap cho. Paske ou gen t ap ban nou jès la, nou p ap pran l nan men w. Jiska prezan ou mete m nan nwa. Lè w di m mete jennjanm sou mwen an. Di, ban m yon konsèy, di m men kisa pou m fè, men ki mwayen m ap pase pou m rive sou fanm nan monchè. Se sa pou fè wi. Ban m di w, ou wè fanm, ou wè fanm nan, nèg li pa la. Pandan nèg li pa la, w ap tou pwofite ale lakay li, rele nan telefòn souvan, ou konprann. Lè w pral wè l, pote ti pòm pou li, pote yon bann lòt ti bagay pou li, bay blòdè monchè, ti pafen, ou konprann. Pa bliye sa m te fè fanm nan ki te grav anpil men. Ou achte fanm nan, kisa w te fè l? Pou 2 milyon fanm ak gason sou latè, poukisa se nan ti pa m nan ke ou wè? Kote sa m gen la pou m pataje avè w? Anraje, anraje, anraje. Ou menm ki t avè m cheri sa pa respè. Lè w avèk yon moun gen bagay.